Hello, everyone, and welcome to English Without Border. Today, we're going to talk about self-introduction. How to introduce yourself in English. Jodi a, nou va pale de kòman ou kapab entwodui tèt ou an anglè. Konnen kòman pou entwodui tèt ou oubyen prezante tèt ou trè byen an anglè, sa a, li trè trè enpòtan. Paske ou bezwen l pou lè w pral prezante legliz, pou lè w pral fè yon entèvyou pou yon travay, prezante tèt ou nan klas, etsetera, etsetera. Men pafwa, nou toujou santi nou panike paske ou pa konn kòman pou kòmanse. Men jodi a, nou vini avèk solisyon an pou ou. At the end of this video, you're gonna be able to properly introduce yourself in English. Nan fen videyo sa, w ap kapab an mezi pou w kapab entwodui tèt ou de fason pwòp an anglè. Pa bliye, si w poko abòne avèk chanèl la, abòne pou w kapab toujou jwenn videyo nou yo pou w pa janm rate youn. Thank you. Pou w kapab byen entwodui tèt ou an anglè, nou pral montre w plizyè etap ou bezwen itilize. Premye etap la se greetings, ki se salitasyon, sa vle di kòman pou salye moun. Genyen salitasyon fòmèl e salitasyon enfòmèl. Nan videyo sa, nou p ap ka gentan fè diferans antre salitasyon fòmèl e enfòmèl. Men ou mèt rete branche, n ap vini avèk yon videyo sou sa. Ou kapab itilize hello, hello, hello. Sa li ni fòmèl, ni enfòmèl. Konsa, ou kapab itilize good morning, good afternoon, good evening. Dezyèm etap, your name. Ou kapab di, I'm Brown Tonnerre. Oubyen, I am Brown Tonnerre. Men poutan, si toutfwa w ap pale nan telefòn kote yo pa ka wè w, li pi saj si w ta itilize My name is Brown Tonnerre. Si w ap pale avèk yon odyans kote yo ka wè w, li pi bon pou w di This is Brown Tonnerre. Alright, now we're gonna go through number 3, nimewo 3. Yon lòt bagay ke ou kapab ajoute, se laj ou. Byenke li pa twò rekòmande pou w bay laj ou, men poutan, anpil fwa yo ap atann sa de ou. Li pa yon obligasyon pou w di laj ou. Men toutfwa ou kapab di, I'm 25 years old, oubyen fè l pi kout, ou kapab di 25. Konsa tou, ou kapab di, I'm in my early twenties, sa vle di ou nan kòmansman ventèn yo. Si w di, I'm in my mid twenties, sa vle di ou nan mitan ventèn yo. Konsa tou, ou kapab di, I'm in my late twenties, sa vle di ou nan fen ventèn yo, sa vle di ou prèske 30 an, 28 oubyen 29. Katriyèm etap se lokasyon, location, ki se ki kote ou sòti, moun ki kote ou ye, oubyen ki kote ou abite, ou ap viv kounye a. Premye fason ou kapab di sa se, I'm from Cap Haitian. Mwen sòti Kap Ayisyen. Men poutan ou kapab di osi, I was born in Cap Haitian, but raised in Port-au-Prince. Mwen fèt Kap Ayisyen, men mwen grandi Pòtoprens. Toujou gen yon konfizyon, paske anpil moun pa konnen moun ki kote yo ye. Lefè ke ou grandi Pòtoprens, oubyen se la ou pase vi w, sa pa vle di ou se moun Pòtoprens pou sa. Kote ou fèt la, se moun la ou ye. Konsa tou, ou kapab di, I'm from Cap Haitian, but now I'm living in Port-au-Prince. Mwen fèt Kap Ayisyen, oubyen mwen soti Kap Ayisyen, men kounye a mwen ap viv Pòtoprens. Kounye a, nou rive nan step number 5. Sa ke ou kapab ajoute lè w ap fè prezantasyon an, se your occupation, what you do. Sa vle di okipasyon w oubyen kisa ou fè nan lavi. Sa gen pou wè avèk ki wòl ou jwe nan sosyete a, ki travay ou fè oubyen ki kote ou travay. For example, ou kapab di, I work at English Without Border, oubyen. I work for English Without Border. Konsa tou, ou kapab di, I'm a teacher at English Without Border. Mwen se yon pwofesè nan Anglè San Fwontyè. Sizyèm bagay ou kapab ajoute nan prezantasyon an se your hobby. Se sa ke nou rele pastan. Sa vle di se aktivite ou fè lè ou pa nan travay oubyen lè ou pa okipe. Pa egzanp, ou kapab di, I like to watch soccer. I'm a big fan of soccer. Mwen renmen gade foutbòl. Mwen se yon gwo fanatik foutbòl. Kounye a, nou pral eseye rezime tout sa n sot di yo pa de fraz. Good morning, everyone. I'm Brown Tonnerre. I'm from Cap Haitien. I was raised in Port-au-Prince. I am 25 years old. I work as a teacher at English Without Border. I am a big fan of soccer. Men kounye a, nou pral fè fraz sa yo devni paragraf. Nou pral eseye fè de paragraf trè senp avèk yo. Nou kapab di twa paske salitasyon an pou tèt pa l se yon paragraf. Good morning, everyone. I am Brown Tonnerre. I was born in Cap Haitien, but raised in Port-au-Prince. I'm 25 years old. I work as a teacher at English Without Border, and I'm a big fan of soccer. Good morning, everyone. I'm Brown Tonnerre. I was born in Cap Haitien, but raised in Port-au-Prince. I'm 25 years old. I work as a teacher at English Without Border, and I'm a big fan of soccer. Sa se yon chema ki montre kòman ou kapab prezante tèt ou trè senp ann anglè. Men, poutan se pa sèl pa chemen sa a ou kapab pase pou fè yon prezantasyon oubyen yon entwodiksyon de tèt ou ann anglè. Genyen lòt fason ou kapab fè sa. Nou vle remèsye w paske ou t ap gade videyo a, nou vrèman apresye sa. Si toutfwa ke ou te renmen l, pataje l, like e kite yon kòmantè. E pa bliye, si toutfwa ou poko abòne avèk chanèl la, abòne pou pa janm rate lòt videyo k ap vini yo. Thank you, see you next time.